Bonjou, bonswa tout moun. Nou se Asigmòl, nou se MPRA. Nou wete chapo nou byen ba pou nou salye kouraj popilasyon leyoganèz la k ap travèse yon moman difisil pandan dènye tan sa yo. E nou espere Bondye ap ba nou fòs pou ke nou kapab lite pou n kontinye rete lakay nou, piske nou pa gen lòt kote nou ka ale, nou pa gen lòt kote nou dwe ale. N ap pwofite de menm okazyon sa a pou nou lanse yon mesaj spesyal ansanm avèk tout abitan Leyogàn, tout moun ki konn enpòtans dlo nan kannal. Men an menm tan, n ap lanse mesaj sa a ansanm avèk tout otorite Leyogàn yo. Nan dat ki te mèkredi 5 mas ki sot pase a, gwo lapli ki te tonbe sou komin Leyogàn te pèmèt dlo ki te konn travèse rive nan lapòt la pou tout kannal te kapab jwenn dlo pou jaden ka wouze, ebyen, tout dlo sa te ale nan rivyè Momans la nèt. Sa ki koz, pou moman m ap pale ansanm avèk ou la a, pòt la pa gen dlo, kannal pa gen dlo, donk jaden peyizan yo p ap ka wouze. Nan sans sa a, Nou menm Asigmòl, nou menm MPRA, nou lanse yon gwo konbit jou k ap madi 11 mas 2025 la, sòti 7 è nan maten rive 3 zè nan aprèmidi. Nou kase randevou ansanm avèk tout peyizan, tout abitan, tout popilasyon leyoganèz la pou nou vini anwo nan pòt la pou n al travay nan rivyè a, yon fason pou n al rekanalize dlo a pou l kapab vin tonbe nan pòt la pou kannal yo ka jwenn dlo, pou peyizan yo kapab wouze jaden yo. Nan menm sans sa ke n ap mande ke tout abitan ki gen pèl, ki gen pikwa, ki gen wou, ki gen manchèt, pou yo kapab mobilize, paske fwa sa a, konbit la p ap fèt nan kanal, men l ap fèt nan kaptaj la, paske san kaptaj la, pa gen dlo nan kaptaj, pa gen dlo nan kanal. N ap di tout moun pote boure jou k ap madi 11 mas la pou yo vini avèk materyèl ke yo genyen, wou, pikwa, pèl, pou nou vin kapab mete dlo a nan pòt la pou ke tout jaden kapab jwenn dlo pou yo wouze. Se okazyon tou pou ou menm k ap gade nou la, pou w kontinye sipòte konbit la. Paske se menm ti bagay la l ye, moun yo ap travay, fòk nou jwenn mwayen pou nou ba yo manje pou yo manje. Se konbit li ye, jan w ka sipòte nou, sipòte nou. Voye yon mon cash pou nou, voye yon ti kòb pa transfè pou nou, yon fason pou nou kapab bay peyizan yo manje pou yo manje. Mèsi deja paske w ap sipòte nou, epi ou menm peyizan, mèsi deja paske w ap vin patisipe nan konbit la. KPK, konbit la p ap kanpe.